Tande zanmi m. Nan lavi an, m vle w aprann sa. Bondye kreye w orijinal. Bondye kreye w pou w kapab yon limyè. Bondye kreye w pou w kapab jisteman e yon pwogrè nan anviwònman kote w ye a. Li lè li tan pou sispann panse ke lavi a se yon fado ke l ye. E m ap di nou sa, nan lavi pa gen anyen ki fasil. Si w panse lavi a fasil, ebyen w mèt ret dòmi lakay ou toulejou. Nan lavi a fòk ou leve bonè, nan lavi a fòk ou fè sakrifis, nan lavi a pafwa fòk ou foure men w nan dife pou w kapab reyisi lavi a. Se pa si fasil lè yon moun reyisi lavi l. Pafwa gen anpil moun ki panse lè yon nonm reyisi lavi l, se nan bòlèt li genyen ou di mwen se kay dyab l ale. Paske panse ayisyen se konsa l ye. Depi yon ayisyen rive alawotè, depi yon lòt ayisyen pa egzanp nan nivo, gen anpil lòt ayisyen ki toujou panse konsa. Paske yo gen yon mantalite ki vrèman ba, ki vrèman raz. Pou yon ayisyen rive fòk li nan dyab, ou di mwen fòk li nan sa k pa bon. Men e pa janm vre. Nan lavi a gon bagay ki rele destinasyon, motivasyon, konn sa w vle, konn kote w ye, konn kote w te ye e konn kote w vle rive. E sa ap fè ke si w ap fè pa avan, w ap wè, e si w ap fè pa an aryè tou, w ap wè. Nan rezon sa zanmi m, tande byen. Ou menm ki poko wè kote lavi a kanpe avèk ou, pa dekouraje. Sèlman, ou bezwen yon objektif. Avèk objektif sa ke ou va genyen an, se objektif sa k pral pèmèt ke ou vin rive yon moun ke ou pa t ye avan. Dakò? E nan lè, se vre ke an Ayiti li pa ofri anyen. E nou konnen tou nan peyi blan, moun k ap viv nan peyi blan, bagay lan, depandaman de sa ou ye, depandaman de sa ke w ap fè, depandaman de jan ou menm ou ofri tèt ou avèk anviwònman kote ou ye an, bagay yo ka parèt diferan. E m ap tou pwofite di nou sa. M konnen gen anpil moun ki gen pwoblèm pou dokiman, gen anpil moun ki gen pwoblèm pou so, yon pakèt tip de lòt pwoblèm. M ap tou pwofite di nou sa. Anba link videyo sa a, m ap kite nimewo m, m ap kite imèl, yon fason pou nou kapab rantre an kontak avèk mwen. Ou menm ki ta gen pa egzanp pwotokòl, ou ta bezwen chanje pwotokòl pou rezidans, ou mèt rejwenn avèk mwen, m ap ba ou sèvis. E m ap tou di nou sa, gen anpil Ayisyen ki egoyis. E m ap di nou sa jodi an. Sispann kite moun ki pa konn anyen manje lajan nou. Sispann kite moun ki pa konn anyen, ki se bègwè, fè lajan sou tèt nou. Gen anpil bagay ki vrèman fasil. Gen anpil bagay, si w te konnen, ou t ap wè, waw! Kantite lajan sa m pèdi avan yè a, m pa t ap pèdi l. Kantite lajan sa m te bay entèl manje sou mwen an, m pa t ap ba l manje l. Antoulèka zanmi m, mwen la, m ap travay pou nou e m ap ba nou tout apui m, ou menm ki vle kolabore, kolabore. Paske pen yon Ayisyen se pou tout Ayisyen. E gon bagay m toujou sispèk, yo toujou pale de yon moun lè moun nan mouri, men yo pa janm fasil pale de li lè l vivan. Sa m ap di nou jodi an, ann eseye onore yon moun ki chè pou nou pandan ke l vivan. Ann eseye onore yon moun, ann eseye ba l valè l pandan ke l merite l la. Paske yon moun ki mouri, ou te mèt te fè sa w te vle, li pa konn anyen. Ou kriye l pa konn anyen. Ou te ba l jèb flè l pa konn anyen. Ok men ann eseye respekte yon moun, renmen yon moun ki bon pou nou pandan ke l vivan. Antoulèka, ou menm ki gen pwoblèm avèk dokiman, rejwenn mwen, m ap ba w sèvis. Mil mèsi.